Bonjou tout moun, n ap kòmanse revi de près la an Frans maten an avèk ouvèti de 26èm joune Lig 1 an yè swa. Fas a Brest, Olympique Lyonnais enpoze li 3 gòl a 2 e yo repran tèt chanpyona a. Yon viktwa ki afiche nan in jounal Le Progrès ki titre Lyon genyen nan doulè e repran tèt klasman an. Grenn yo te fè pè malgre 3 bi davans nan premye mitan an. Brest retounen avèk danje jiskobou e yo make 2 gòl nan dezyèm mitan an. Pou jounal L'équipe, Lyon flanbe, li tranble. Konplètman depase nan dezyèm mitan an, Lyon manke gache tout bagay, san yo pa metrize anyen e yo devni pwovizwaman lidè. Bò kote pa l, jounal La Province retounen sou afwontman 2 sipòtè Marseille yo ki fè yon blòk kont direksyon klèb la. Nan yon pwen de près yè, lidè gwoup sipòtè yo repete pozisyon yo kont direksyon an. Ton an resere kont Jacques Henri Eyraud ki se prezidan an. N ap file ann Angletè, kote ke avni de Sergio Aguero li toujou flou. Ajanten an ki pral rive nan fen kontra li ak Manchester City nan fen sezon an, e li poko konnen kisa li pral fè pou sezon k ap vini an. Yon dosye ki rete an sispens e ki fè dayè la une nan di jounal The Times maten an. Mwen kapab pati ete sa, se yon deklarasyon Aguero e ke medya britanik lan rezime. An efè, atakan an konfye sou sitiyasyon li. Li site pou l di, M ap tèmine kontra mwen nan fen sezon an, e mwen poko konnen kisa m ap fè. Premye bagay ke mwen vle fè, se jwe, e nan fen sezon an nou pral wè. E lòt aktyalite ann Angletè, se defèt Leeds United fas avèk Wolverhampton, 1-0 yè swa a. Se sa jounal Daily Star te soulinye. Pou jounal Tabloid, li menm li retounen sou chòk jodi a ant Liverpool e Everton. Pou Jurgen Klopp, match sa a pa yon match de revanj, pliske match ale a make yon tounan nan sezon rèd yo. Avèk long blesi de Van Dijk, coach lan li vle leve tèt li, alò ke ekip li a nan yon peryòd trè konplike, e ki avèk 3 defèt nan chanpyona a. Nou prale ann Espay rapidman kote maten an jounal Marca ki mete nan in li, k ap pale de kontou fiti Super Lig ewopeyen ke UEFA li pral mete an plas la. Se yon nouvèl Lig dè Chanpyon ki pral parèt. E UEFA, e chema UEFA pou konpetisyon sa a ki se Super Lig lan, li deja an plas. Gwoup yo pral disparèt e yon faz de gwoup virtyèl pral mete an plas. Meyè klèb yo pral jwe 6 match kont ekip lòt divizyon yo. E refòm sa a kapab rive an mas paske sa poko fini li fè anpil pale. N ap toujou rete ann Espay avèk Mèkato ki afiche nan in jounal Mundo Deportivo, yonn nan meyè jwè semèn nan ki fè kouvèti, ki se Erling Haaland, alò ke Nòvejyen an sanble pwomèt nan Real Madrid, enben FC Barcelone li menm li ta vle tante chans li. E dayè, Se sa ke nou swete nan Barça, se sa jounal katalan rezime. Jwè Dortmund nan, li fè inanimite nan mitan klèb la. Ronald Koeman e kandida pou prezidan yo tonbe dakò ke Barcelone bezwen yon 9, e Haaland se sinyati ideyal la, men fòk Barça ta vann 2 nan meyè jwè li yo. Sinon, klèb la pral chache yon atakan mwen chè. Pou rapèl, Haaland gen yon kloz liberatwa 100 milyon ewo nan fen sezon an, se sa Barça li konte byen pou l pwofite. Pou jounal Sport li menm nan ki mete ke revolisyon ke Koeman swete mete an plas. Coach nèèlandè a vle acheve efektif li a depi ete dènye a. Antrenè a santi li fò pou li mennen chanjman e li wè li kapab bay Barça yon tit pou sezon sa. Pou l fè sa, li dwe drese bar la e paske defèt nan Lig dè Chanpyon 4-1 kont PSG a kapab lèse tras. N ap tèmine tou de près la ann Itali kote ke nou prale rapid vit, kous pou tit la ap fè raj. Pou konsève tit la, Juventus bezwen Dybala. Ajanten an fè in de Tuttosport ki egzote atakan an. Absan depi plizyè match, Dybala an fen de retou e li kapab titilè kont Crotone lendi. Menm son de klòch pou Quotidiano Sportivo ki afime retwouve Dybala se trè byen pou Juventus. E pou Gazzetta dello Sport, Andrea Pirlo gen yon plan pou jwè a pou l retwouve meyè nivo li. Antrenè Turinwa a ap prepare teren an e li konte sou li e nan vye moman sa yo, se tout Litali k ap tann revèy de Dybala. E se tout sa nou te gen pou maten an, n ap rankontre, vwala se tout sa nou te gen, n ap rankontre yon lòt jou, demen pou yon nouvo spò. Tchaw! Gen bagay la.